Efò, tande mesye. E ou wè kounye a? Ah bon, men misye t ap pale la. Hey! Sa w konnen gen menm? Wè peyi Ayiti? Se yon peyi pi dous. Nan ki sans m di w li pi dous? Bon, si w te ka mete viza pou menm Dagou li t ap bon. Sa w te ka di nan ka sa w menm? Mwen menm, pou mwen menm, si w te ka ban m yon viza Lakwadèboukè m ta prale. Lakwadèboukè. Lakwadèboukè. Ah, vouzan pou nou mesye. Nou konn sa k rive m pandan n ap di sa tou. Yè swa pandan m sou entènèt, m ap byen vibe. Nèt mwen 4 je bagay, m ap drip bagay, m ap pase deksè bagay, Deplòk, nouvo mizik Deplòk ki sòti yo. E kwè nèt la tonbe baw! Limen limyè telefòn chache nèt, 4 je a pèdi anba kabann nan mesye. M di w, 4 je a pèdi. E kwè yè swa tou m pa t wè, pa m nan m pa t gen lonje m pa t wè tou. E nan telefòn mwen l te ye. Bon 4 je pèdi wi wap di m yo nan telefòn pa m nan. Anfen m te pèdi yon je, gen yon je m pa wè byen ladann yè swa. Ah ok ah ok m konprann m konprann. Sa terib. Ey yon kòb mwen sou nèt la yè sa papa map byen pase menn m wè apèl moute kès ki rele m sisway lè misye rele m li di m konsa e mizik nou te gen pou n fè avè Lil pap la menn. Mwen di misye sa gen menn nap jere sa yon lòt fason paske m vrèman okipe la. E pa atis kap kraze Dubaï yo? Alèz monchè! Ah monchè mwen pa konn atis sa yo. Sa gen la Ti medam frèt la. Wè lè w touye m frèt. Ok wè wè w ban m yon refren la ti medam frèt la. Gon nèg ki fè mizik sa wi Jasilis. Yeah. Yeah yeah Misye pa konn mizik sa. Sa gen pandan map di nou sa, gon kat map bay la lòt semèn nan, gon pwogram kap fèt nan vilaj mesye, sa gen nou pa prale? Ki vilaj? M tèt afich. M nan tèt afich. Vilaj de Dye. Ki vilaj? Vilaj de Dye. Sa gen nap fè nèg yo fè matisan. Gon resepsyon kap fèt tou wi mesye. Gon resepsyon ki pa lòt lwen non mesye. Nan katye. Mesye nan 400 m di nou wi. Ah 400 dola m genyen m tap ba nou. Ah nou pèdi batay ah.